Mwen salye nou trè fò nan non Senyè Jezi ki mèt lavi a. Mwen vin di w aswè a, ak grenn mo sa a. Ou se yon lò. Konnen byen, yo pa konn pase ajan nan dife, men se lò yo pase nan dife. Ou se yon lò nan je Bondye. E pa tout moun ki lò a non. Si tout fwa ou ta wè bagay yo terib pou ou, bagay yo pa gen kòmansman, yo pa gen finisman. Se kòmsi ou wè lavi a, sans woz la ou pa wè l, se sans nwa ou wè. E m vin di w Bondye gen kontwòl tout bagay. Bondye, mèt lavi a, gen kontwòl tout bagay. Pa enkyete w. Menm si w ta wè solèy la pa parèt byen cho, men l leve kanmenm. Se pa paske solèy la pa leve, li leve. Randevou solèy la genyen, li pa gen randevou pou l pa leve. Li leve. Men se nyaj la ki kouvri l, ki kòmsi vin ba l brimad, men solèy la leve. Solèy la leve. Paske solèy la gen yon randevou li dwe leve toulèjou. E m ap di w, ou mèt ret kote w ye a, solèy la ap rive sou ou kanmenm. Pa gen moun sou latè, solèy pa rive sou yo. E pa gen peyi sou latè k ka di li pa resevwa solèy. Solèy la ap rive kanmenm. Li ta sanble ke kot Jozèf te ye la a, li pa t ap wè limyè solèy non. Men solèy la te rive sou li kanmenm. Solèy la te rive sou David kanmenm. Solèy la te rive sou Nawomi. Solèy la te rive sou Rit, wi. Malgre l ta sanble se restavèk, men l te rive sou li. Alelouya. Solèy la te rive. M vin di w, premye grenn pawòl m di w, ou se lò. Dezyèm grenn pawòl mwen di w, solèy la leve, l ap rive sou ou kanmenm. L ap rive sou ou kanmenm, pitit. E twazyèm grenn bagay m ap di w, menm si anndan kay la fè chalè, gen yon ti lè k ap antre kanmenm pou soulaje. Paske Bondye konnen w anndan kay la. Li konnen kay kote w fèmen an pa gen fenèt, se vre. Se pòt ki genyen. Men nan jou pòt la, l ap fè yon ti van pase kanmenm pou soulaje. Katriyèm grenn pawòl m ap di. Pa gen kote Lesenyè ki mèt syèl ak mèt tè a l pa fè wout. Pa gen kote ke Lesenyè ki mèt syèl la ak mèt tè a li pa fè wout. Te mèt te nan ban, nan falèz, gon wout kanmenm. Gon wout kanmenm. Lèzòm entèlijan yo konn pou yo fè traktè, pou yo fè wout nan mòn yo. W ap mande èske la, kòman yo fè fè wout la, tèl kòm an Ayiti, Pilbowo. Gon kote m ale an Ayiti nan zòn Obòy, on mòn yo rele mòn larivyè lanfè. Nan lamontay, kòman yo fè fè wout la? Enben, si lèzòm fè wout nan zòn sa yo ki egzajere, pa gon kote Lesenyè p ap fè wout, tande. Lesenyè ap fè wout. Lesenyè ap fè wout. E senkyèm grenn pawòl m ap di w, li pa ka fè nwa tout tan. Li pa ka fè nwa tout tan, tande pitit. Li pa ka fè nwa tout tan. Gon jou kanmenm, l ap fè limyè pou ou. Ou ta sanble ou wè l fè nwa, men l pa fè nwa. Pito fè nwa pa w la, se yon tès li ye. Men l p ap fè nwa tout tan. Limyè ap klere pou ou. E sizyèm grenn pawòl m ap di w, yo pa ka bliye w tout tan, bliye w tout tan, bliye w tout tan. Gon jou, menm moun ki te konn bliye w yo, Se yo k ap sonje pou yo site non w. Yo pa ka bliye w tout tan. E menm si yo ta rive vle bliye w, Lesenyè ap bay lòd pou yo sonje w, Lesenyè ap bay lòd pou y al chèche w, Lesenyè ap bay lòd, Lesenyè ap ba yo lòd pou yo lonje lamen ba ou menm. Se pa ou k ap fè sa. E setyèm grenn pawòl m ap di w, sèvyèt ki nan men w lan, li pa gen espas pou pran dlo ankò. Men tande byen, Lesenyè ap seche dlo a. Se pa yon lòt sèvyèt l ap ba ou non. Si l ba w yon lòt sèvyèt, alelouya, si l ba w yon lòt sèvyèt, sa vle di w ap toujou kontinye kriye. Men l ap pran sèvyèt nan men w lan ki pa gen espas pou dlo ankò a, l ap retire l nan men w e l ap seche dlo a, ou p ap janm wè l ankò. Ou pa bezwen di nan ki doulè Jozèf te ye nan peyi Lejip pou l pa t ka wè papa l, manman l, frè l, sè l yo. Ou pa t bezwen mande nan ki doulè David te ye nan raje a. Se lannuit pou l ap parèt lakay. Tout moun gen tan pou yo benyen, men li pa gen tan pou l benyen. Men Lesenyè sonje w nan setyèm grenn pawòl sa a. Li konnen sèvyèt la k nan men w lan, l ap vin chanje l, l ap retire l. L ap vin retire l. E uityèm grenn pawòl m ap di w, se pa paske Bondye bliye w, men se lekòl la k konsa. Alelouya. Uityèm grenn pawòl m ap di w, se pa paske Bondye bliye w, men se lekòl la k konsa. Se pa paske Bondye bliye w. Paske kit kèlkeswa jan sa ye, je Bondye l fikse sou ou, men w nan yon lekòl. Se lekòl la k konsa men l pa bliye w. E lekòl la k konsa. Pwofesè a pa bliye elèv la. E se lekòl la k konsa. Bondye pa bliye w. Nan uityèm grenn pawòl la. Bondye pa bliye w. Pa bliye w. Lesenyè pa bliye w. E nevyèm grenn pawòl m ap di w. Nan tout bèt k ap chante dan lanati, nan tout bèt k ap chante dan lanati, gen yon zwazo k ap chante se pou ou kanmenm l ap chante. M pa menm ale pou m di w moun, nan tout bèt k ap chante dan lanati, gen yon zwazo k ap chante la a, kantik sa l ap chante a se pou ou l ye. Atrape li. Atrape kantik sa. Li resevwa yon lòd pou l chante kantik la pou ou. E se yon kantik de delivrans. Se yon kantik repo. Se yon kantik soulajman. Se yon kantik de lapè. Se yon kantik de bonè. Se yon kantik ou p ap janm sonje kote w te ye a ankò. Wi, ou p ap janm sonje kote w te ye a ankò. Dizyèm grenn pawòl m ap di w, Pa enkyete w, paske Lesenyè konn sa w gen bezwen. Li konn sa w renmen. Li konn sa k ap fè w byen. E sa w gen bezwen an, l ap ba ou l nan tan w. Sa ou gen, sa k ap fè w byen an, l ap ba ou l nan lè w. O, amèn. Sa k ap fè w souri a, l ap ba ou l. E onzyèm grenn pawòl m ap di w. Lesenyè p ap retire w kote w ye a pou l mete w yon lòt kote toutotan ènmi w lan poko rive nan dènye bout li. Lesenyè p ap retire w kote w ye a pou l mete w yon lòt kote toutotan ènmi w lan pa rive nan dènye bout li. Konprann sa byen. Depi w wè Lesenyè retire w nan yon paj, li mete w nan yon lòt paj, konnen ènmi ki t anfas ou a, li rive nan dènye bout li. Li p ap janm wè w pou pèsekite w ankò. E menm si l ta va wè w, l ap tankou yon chen k pa gen dan. E menm si l jape, li pa ka mòde w vre. Paske Lesenyè gentan kase tout dan l yo. Lesenyè gentan kase tout dan l genyen yo. Ou mèt rete fèm, Lesenyè ap ranje koze a. Ou pa bezwen enkyete w pitit. Ou pa bezwen enkyete w. Ou pa bezwen enkyete w. Douzyèm grenn pawòl m ap di w, se vre, ou genyen 30 an, petèt ou kapab gen 15 an, ou kapab gen 20 an, ou kapab gen 18 an, ou kapab gen 65 an, ou pèdi souri. Ou te gen souri se depi lè ou te gen 7 an, 10 an. Men ou gen tout tan sa sou tèt ou, ou gen 50 an depi ou pèdi souri w. Men m ap di w yon bagay, souri w pa pèdi. Men se yon kote Lesenyè met souri a pou l pa gaspiye. Tande, nan douzyèm grenn pawòl la, souri w pa pèdi, men se yon kote Lesenyè met souri a pou l pa gaspiye. Tande byen zanmi m, souri David pa t pèdi, men Lesenyè te sere souri a pou li, pou l pa t gaspiye. Souri Rit pa t pèdi, men Lesenyè te sere souri a. Ou wè souri Rit la? Betleyèm li ye. Fòk Rit soti Moab pou l al chèche souri a Betleyèm. Fòk David soti nan mouton yo pou l pote sak sou do l pou l al chèche souri a kay Sayil anfas Golyat. Tande pitit! Alelouya! Tande pitit! Tande pitit! Fòk David te gen souri a, paske souri a, e pa gaspiye. Se gaspiye Lesenyè pa vle l gaspiye, men pa paske ou pèdi souri a. Souri a toujou la. Souri a toujou la. Souri a toujou la. Amèn. Souri a toujou la. Amèn. Epi, trèzyèm grenn pawòl m ap di w, ou wè sa k ap fè w mal nan kò a, e pa paske Lesenyè pa gen kapasite pou l geri w. Men ban m di w yon bagay, se nan sa k ap fè w mal la pou l jwenn ou. E nan sa k ap fè w mal la pou l jwenn ou. Sa w wè k ap ba w pwoblèm nan kò a, sa k ap fatige w nan kò a, sa ki sanble l twò lou pou ou nan trèzyèm grenn pawòl la, e pa paske Lesenyè pa gen kapasite, men tande byen, se nan se la li bezwen jwenn ou. Gon kominikasyon, gon relasyon, gon aksyon l vle poze la. Gon grenn kantik l ap tann nan men w pou chante grenn kantik sa. E se grenn kantik la wi ki pral mete w deyò. Enhen. Kòman w ka remake, fò gon vyolans fò w fè l wi. E pa paske Lesenyè Jezi pa t konn pase sou wout Betani an. Li te konn pase sou wout Betani an. Batime te konn la. E l te konn wè Batime. Men ban m di w yon bagay. Li te konn wè Batime, men jou Batime a pa t ko rive. Lòske jou Batime a rive, Batime rele, sa k te konn ap bay Batime pwoblèm nan, Batime p ap janm wè l ankò. E se pa paske Jezi pa t konn ale devan labèl pòt la, kote ki te gen senk pòt yo, se pa paske Jezi pa t konn ale la. Jezi te toujou ale la. Jezi pa t ka gen 30 an pou l pa t janm ale la. Men tande byen, se paske sa li te vle pou jennonm 38 an konnen ke li rive nan dènye bout li. Amèn. Li rive nan dènye bout li. Yes, nan dènye bout li li rive. E pa paske Jezi pa t konnen jennonm nan te fèt tou avèg, men li vle pou nonm nan se yon temwanyaj pou nonm sa a ye devan l. Ou menm tou, nan sa w ye a, petèt se yon sen k ap fè w mal, men l vle pou yon temwanyaj akoz tete sa a. Li vle pou yon temwanyaj akoz gòj fè mal sa a. Li vle pou yon bwat temwanyaj akoz doktè a te di w pap viv w ap mouri a. Li vle pou son bwat temwanyaj lòske doktè a te di pa gen posiblite pou fè pitit la. Ou mèt ou mèt ou te pèdi espwa, men Bondye li menm l ap ba w espwa. Wè, Bondye ap ba w espwa. Katòzyèm grenn pawòl, pawòl m ap di avèk nou. Ou mèt chita chita w Leseyè gen pou l pase lakay ou kanmenm. Tande pitit. Ou mèt chita chita w, enhen, l ap pase lakay ou kanmenm. Nan jou, nan 7 jou ki gen nan semèn nan, gon jou k pou ou. Ou pa wè sa k pase? Lè 7 jou a fini, yo ta di, lè 7 jou a fini, yo ta di gon uityèm jou k vini, gon nevyèm jou k vini, gon dizyèm jou, enben 7 la fini, li rekòmanse ankò. Sa vle di nan 7 la, toujou gon grenn pawòl. Toujou gon grenn pawòl pou Leseyè di w l ap pase lakay ou. E lè l pase lakay ou, li p ap pase lakay ou pou l pa jwenn anyen. Ou konn sa k pi bèl la? Nan sa w ye a, w ap kriye. Sa k ap fè w kriye a, ou gen nesesite pou li. Tandike lakay ou, ou gen manje, ou gen tout bagay. Men Leseyè p ap pase lakay ou pou l pa jwenn yon grenn bagay pou l di. E, m ap di w yon bagay, Leseyè p ap pase lakay ou pou granmesi. Lè l pase lakay ou, se yon aksyon menm l al poze. Lè l pase lakay ou, se ènmi an li pral fè wont. Lè l pase lakay ou, se yon sele l pral poze. Lè l pase lakay ou, ou menm menm avè w m ap pale, Leseyè ap pase lakay ou, se yon souri, se yon souri l pral plake nan panno kay la, nan pòt la, li pral plake yon souri. Ou pa bezwen enkyete w, tande pitit. Pa bezwen enkyete w. Amèn. Kenzyèm grenn pawòl m ap di w, sonje ou te gen yon randevou ak Bondye. Sonje ve ou te fè ak Bondye. Sonje sa w te di Bondye ou t ap fè yo. Nan tout sa l te di l t ap fè yo, li te fè pou ou deja, men ou pa janm avanse kote l. Piske ou pa janm avanse kote l, li pran yon desizyon pou l ba ou yon pinisyon. Wi, ou ka konnen lenpòtans sa ke ou te di Lesenyè. Wi, se sa, sètènman, sètènman, sètènman. E m ap di w, nan sèzyèm grenn pawòl la, pa gen timoun, menm si l kata, yon jou pou l pa mache. E pa gen yon lè kata a mache, l mal mache. E lè kata a mache, tout moun ap fè fèt paske kata mache. Alelouya. Sa m di yo fò. 16èm grenn pawòl la, pa gen yon lè kata mache pou konnen l ap mal mache. Menm si w wè kata a kata, gen yon jou kanmenm l ap mache tande. Menm si w wè l chita atè a, l ap pale, l ap pale, tout moun apresye l, ban m di w yon bagay, gen yon jou l ap mache kanmenm e pa gen yon lè kata mache, li mal mache. Tout moun ap bat bwavo, li byen mache. E lè kata mache, l byen devlope pitit, tande. Ou menm, m pa konn nan ki sans ou te kata. Men kòm n ap pale nan yon sans pasyal la a. N ap pale nan yon sans pasyal. Nan lavi w, ou te kata. Nan lavi w, ou te kata. Sur le plan physique, ou te kata. Sur le plan familial, ou te kata. Oubyen m kapab di sur le plan parental, ou te kata. Sur le plan zanmitay, ou te kata. Sur le plan ministériel, ou te kata. Men pa gen yon lè kata mache, li mal mache. Amèn. Pa gen yon lè kata mache, li mal mache. E 17èm grenn pawòl la, m ap di w yon bagay, se kite dlo a rantre nan rasin ou pou w kapab pote yon bon fwi. Amèn. Kite dlo a rantre nan rasin ou, nan kè rasin ou, pou w kapab pote yon bon fwi. Kite dlo a rantre. Lè dlo a fin antre, w ap pote yon fwi ki nòmal. W ap pote yon fwi ki siperyè. W ap pote yon fwi ki vrèman k ap fè moun kontan, k ap fè moun souri. Paske se Dye menm ki aranje l konsa. Tande pitit, se Dye ki aranje l pitit. Dye ki aranje l. E 18èm grenn pawòl, m ap di w yon bagay, louvri je w, paske sa k ap vin anlè a, sa k ap vin anlè a, sa k ap vin sou ou a, se pou ou menm li ye, pa gen moun ki ka pran l nan men w. Louvri zye w pou w wè pitit. Sa k ap vin nan anlè a, sa k ap vin nan men w lan, sa k ap vin anfas ou a, se pou ou menm li ye, pa gen moun ki ka retire l. E menm si te gen 50 moun ki kanpe la, pa gen pèsòn moun ki ka retire l, se pa w li ye. Konprann sa byen. Kantite jwè ki nan tèren an, kantite jwè ki sou tèren an, kòman fè boul la se nan pye jwè sa pou l pase pou l fè gòl la? E gen jwè yo te panse k pi gwo jwè ki te ka fè gòl la wi. Ou pa se yon kreten ki fè gòl la. Se yon jwè k pa menm konn pye goch ak pye dwat li wi. Jan l ap jwe a, li sou tèren an sèlman pou l fè fanatik yo ri wi. E sa m ap di w la se vre wi. Gen jwè k sou tèren an, se pou l fè fanatik yo ri wi. Se pou l fè fanatik yo pale fè. Gen jwè k sou tèren an, se pou l fè fanatik fè move san. Men ban m di w yon bagay, gon jou kanmenm l ap make yon gòl e tout moun pral bat bwavo pou li. Tèt chaje wi. Gon jou l ap make yon gòl. Ou wè jwè sa, depi se li sou tèren an, tout moun di poukisa yo mete l. Men ban m di w yon bagay, se yon jwè l ye tou, l ap make yon gòl kanmenm nan 18èm grenn pawòl la. Se yon jwè ou ye. Se yon jwè ou ye. Se yon jwè ou ye. Yo te ba w tout kalite non. Ou te gen non k pa t sanble avè w. Men gen yon jou kanmenm w ap fè yon gòl. Tande pitit, kontinye jwe tande. Kontinye jwe, kontinye jwe pandan w sou wout la. Kontinye jwe, kontinye jwe. Ou pa bezwen pè, kontinye jwe. Kontinye jwe, kontinye jwe. Paske li nan pòt la, l ap frape, tande. E 19èm grenn pawòl, menm si w wè pòt la fèmen, gade, se pa moun ki fèmen l, se Lesenyè k fèmen l, lè l vle l ap vin ouvè l. Menm si w wè pòt la fèmen, se pa moun ki fèmen l, se Lesenyè k fèmen l, lè l vle l ap vin ouvè l. Paske se sa l di, li di lè l fèmen yon pòt, pèsòn pa ka louvri l. Amèn. Lè l louvri yon pòt, pèsòn pa ka fèmen l. Ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen boude, ou pa bezwen bougonnen, ou pa bezwen pale anpil. E pa moun ki fè sa, men se Dye ki fè sa, paske gon dimansyon l gen bezwen w. Gon dimansyon l gen bezwen w. Gon dimansyon l gen bezwen w, tande. E ban m di w, 20èm grenn pawòl la, 20èm grenn pawòl la, nan mitan dezè a, Leseyè konn pete sous, tande. Sonje nan mitan dezè a, yon wòch te bay dlo pou Izrayèl. Menm si w te nan mitan dezè a, ou pa t gen pèsonn, Leseyè ka pete sous nan dezè a. E 21èm grenn pawòl, m ap di w, m ap di w bagay, nan 21èm grenn pawòl sa a, konprann sa byen, konprann sa byen, konprann sa byen, Lesenyè gen kapasite pou l fè w grandi pami tout lòt ki di w p ap grandi yo. Lesenyè gen kapasite pou l fè w grandi pami tout lòt ki di w p ap grandi yo. Lesenyè gen kapasite wi, kapasite l gran wi, pou l fè w grandi pami tout lòt ki di w p ap grandi yo. E se li k ap foure men l pou l soti avè w. Hein, se li k ap foure men l pou l soti avè w. E pa lòm k ap foure men l. Hein, si se lòm k ap foure men l, yo pa ta ka soti avè w. E 22èm grenn pawòl, konprann sa byen. Ou menm ki toujou ap di yo bare w pou pa pase. Pa gen pèsonn ki ka bare w, tande. Tande byen. Si pou lòm te ka bare w, yon moun te ka bare w, anlè a yo t ap fè wout a machin anlè a. Yo t ap fè wout a bisiklèt anlè a nan syèl la. Amèn. Anlè tèt ou a, Yo t ap fè wout a machin, yo t ap fè wout a bisiklèt, yo t ap fè wout a moto, yo t ap fè wout avèk bourèt, ak kabwa. Men difèt ke anlè a, anlè a, pa gen wout sa yo, pa gen moun ki ka bare w. Paske moun Bondye pral beni an, li s on èg. Pa gen moun ki ka bare èg ditou. Ou wè lè zwazo ap vole, zwazo a vole, vole jan l vle. Paske pa gen zwazo ki ka bare l, paske anlè a laj. Anlè a laj, tout moun ka naje jan w vle. Men difèt ke benediksyon w se anlè l ap soti, pa gen moun ki ka bare w. Tande pitit, difèt ke benediksyon w se anlè l ap soti, pa gen moun ki ka bare w. Okenn moun pa ka bare w. Paske benediksyon w deja se anlè l ap soti. Ou se èg ou ye, yo pa konn bare èg. Ou mèt avanse, yo pa konn bare èg. E 23èm grenn pawòl, etwal pa w la pral klere. Etwal pa w la te kache, men l pral soti kanmenm pou l klere. Ou pa bezwen pè, etwal pa w la pral klere. E l ap soti, l ap klere devan je tout moun, e tout moun pral onore l. E 24èm grenn pawòl, 24èm grenn pawòl, petèt pou n fini avèk ou. 24èm grenn pawòl sa, se poze w, paske ou gen yon men k sou ou, anyen mal pa ka rive w. Poze w, ou gen yon men k sou ou, menm si w mache nan mitan fènwa, anyen mal pa ka rive w. Ou pa bezwen plenyen, ou pa bezwen kriye, ou pa bezwen voye pren, ou pa bezwen bougonnen, ou pa bezwen voye mesaj sou stati a. Ou mèt kite stati a an repo, ou mèt kite kantik la, kantik ou t ap chante a, kantik ou t ap chante, se yon kantik de prè ke li ye. Yo tande w ap chante epi yo mande w sa w genyen an, ou pa bezwen chante ankò pitit, tande. Ou pa bezwen chante ankò. Kite stati telefòn nan an pè. Sispann rele zanmi pou di zanmi men sa yo fè w. Ou pa bezwen rele zanmi pou di sa yo fè w. Paske zanmi an p ap fè anyen pou ou. Moun k ap panse avè w la se Kris li rele. E l deja nan wout la. Li deja trase wout la. Fòk ou pase kanmenm. Pèsonn pa ka bare w. Mwen swete bon kouraj. Mwen swete bòn edisyon. Mwen swete tout moun ki t ap tande, manje moso pen sa a, ke lè w tande l, medite sou pawòl yo. Y ap fè w byen. Que le Seigneur vous bénisse. Merci beaucoup. La paix vous soit.